Pwoblèm mwen genyen avè yo ankò, ni CPT, ni lapolis, ni Jak Sal yo rele dcpj a, a tout vye politisyen sal yo. Yo tèlman sal, lespri yo sal. Valè gran peyi k gen nan mond lan ki pou ede moun, se peyi k pi mal yo, k pi sal yo, k pi grangou menm jan avè yo a, se yo y ap chache pou ba yo sekirite. Bon, yo pa menm ka bay tèt yo sekirite wi. Tèlman jak sal yo malpwòp, yon bann grapyay. Valè gran peyi k genyen, se Beliz, vye bagay moun k ap soufri pou manje, menm jan avèk Ayisyen. Men, lè yon moun ne fatra, ou te mèt vòlè tout sa k gen nan mond lan, w ap toujou rele fatra. Se pete. Bon, yon bagay ki sot nan mouda, anplis se non sa yo bay yon pakèt jak sal. Ou pa wè se yon pakèt tèt pete yo ye vre? Yo rele l CPT, men se yon pakèt tèt pete yo ye vre wi. Si yo pa t yon tèt pete, yo t ap konn kijan pou yo jere yon peyi. Yo t ap konn kijan pou yo manevre yon pèp. Yon pèp ou ka manevre l wi. Yo pa di w pa vòlò. Men yo manje tout, yo pran tout. Epi y ap fè divèsyon. Ni lapolis, ni radyo tradisyonèl, ni CPT, ni dcpj. Mwen bann dyòl santi, bann tilolit, bann chen sal.